Rete ou te konn plimen avè l. M pa konnen. Pase lè, ban m di nou Paul, m se yon moun m klè. Si yon moun ou pa konnen m, ou pa konnen m. Live sa m ap fè l, Jenny pa konnen si m ap fè l, pase m pran responsablite m fè live sa pase m granmoun. First of all, m renmen avè ti jenòm nan, m depanse tèlman lajan sou ti jenòm sa, m depanse twòp. Ou konprann sa m di w la? M t ap travay 2 djòb. Ki since nou bezwen konnen, ban m esplike nou zen an pi byen. Pase mwen ap pran zen an nan men lòt moun vin pran zen an nan men m. M t ap travay 2 djòb pou m ede ti gason sa. Lè ti gason sa bezwen al nan studio, Betty te la pou li. Lè ti gason sa te bezwen tounen back Sendomeng paske l te kite Sendomeng li t al Ayiti, Betty te la pou li. Pa vre? Tout sa l te bezwen Betty te la pou li. Lè l te prete kòb nan men m, m te mande l kòb mwen an, lè m fin kite l. Se mwen menm ki kite l. Paske mwen ap pwopoze, n ap di atis de ki, atis de wa. E mwen k kite jenòm nan. Lè m fin kite jenòm nan, mwen di jenòm nan konsa pou l voye lajan l te prete a ban mwen. Pa vre? Li te bezwen achte yon machin, m te prete l kòb, pa vre? Mwen di l voye lajan m nan tounen bak ban mwen. Lè m fin kite ansanm avè l. Ou tande? Lè m fin kite ansanm avè l. M poko janm konnen depi m ap viv pou m kite yon nèg oswa yon fanm kite m. Jamè. So, lè m fin konnen sa l ap mache fè, mwen di l konsa, w konn sa k pase? Mwen pa bezwen nan relasyon ansanm avè w ankò. Voye lajan m tounen. Nou tande m? Lè m di l voye lajan tounen ban mwen, li fache, li fè konnen ke, oh, ou fin prete m yon lajan m al achte yon machin, kounye a w bezwen lajan m back, m p ap ba w l ankò, kòm ou te mennaj mwen, m gen foto toutouni w, m gen foto toutouni w, tete w, tout bagay, m pral lage yo sou entènèt la, paske m p ap remèt ou lajan. Se sa k fè, mwen t al nan Pimp News, mwen fè ti jenòm nan remèt lajan m. Apre de sa, m pa janm pale mal de ti gason, m pa janm wè ti gason. Pa gon fwa pou nou wè ti gason yon kote pou nou wè m la. Pa gon fwa nou wè l anba live ti gason sa pou nou wè Betty ladan l. Pa gon lè nou wè yon bagay pou nou wè. Pa vre, m pa janm nan zen avèk ti gason. Kounya, menm nou menm Facebook t ap di konsa, ke m lèd, oh m lèd, m te gen foli atis, m t ap depanse bagay sa, pa vre? Menm nou menm ki te di m te gen foli atis li pat renmen avè m nan se menm nou menm ankò k ap tag mwen m ap dòmi. M ap dòmi sou ti vye bout kay mwen an la. Ti vye bout kay m ap peye pou li chak mwa. M ap dòmi ladan l nou anpeche m dòmi n ap tag mwen. M pa ka konprann se enkwayab hein. Se enkwayab. Ban m di nou, ti gason sa tèlman m depanse nan ti gason sa, bon ou konn sa k pase m pa nan di ti gason sa. D-perfect. Jameson Danger. Mwen tèlman depanse pou ti gason sa. Se paske m pa vle fè zen sou Facebook, m te dje di konsa pou l remèt mwen kòb li te prete m nan. Li, m te prete l la that's it. M mande l kòb m te prete l la that's it. M tèlman depanse lajan sou D-Perfect. Pou yon moun ta gen kran pou di D-Perfect ap pale m mal, m pa kwè. M pa kwè. M pa kwè. M pa kwè non. M bay ti gason an vag. M pral gen 2 zan avèk Jenny. So sa vle di si m pral gen 2 zan avèk Jenny, m gen 2 zan depi m kite w. Silvouplè cheri, lè w ap pale de ex ou yo, mete tit sou yo tande. Pou moun Facebook pa mete m nan fucking zen tanpri. Paske mwen menm lè m t ap depanse pou ou a, m t ap depanse san kontwole. Lè m te depanse pou ou, m t ap depanse pou ou san kontwole. Bon, ou te prete 5000 dola m nan, fò w te kale m ni. Prete se prete, bay se bay. Nou wè sa m di nou an? Prete se prete, bay se bay. Pou lajan m depanse nan mounda Jameson. Kounye a ou pran pòz ou avè Blandine, w ap ouvè kò a goch adwat. M pa gen pwoblèm, m kontan pou ou. M kontan pou ou avè ou avè Blandine. Se pou Blandine depanse pou ou. Paske sa sa Blandine ap fè pou ou kounye a yo, m gen dwa pa gen, m pa t gen plis ke sa, m te konn fè yo pou ou tou. Lè viza w te konn fini, lè paspò w fini, m te konn fè yo pou ou. Se nòmal pou Blandine fè yo pou ou. Se nòmal pou Blandine fè yo pou ou paske se fanm ou li ye. Se nòmal lè m te avè w la m te konn ap depanse pou ou tou. Lè m te avè w la m te konn ap depanse pou ou tou. M konn rete grangou m ap voye lajan ba ou. Si w ap pran pòz kounye a w milyonè konsa lè w poste avè ex ou tchuipe, di Blandine pou l remèt mwen tout kòb m te depanse nan ou yo. Di Blandine kòm kounye a w avèk yon queen ki siperyè ki gen milyon, di l konsa, ti dam sa ki rele Betty Service sou Facebook la, li te konn depanse pou mwen anpil. Di l konsa, w konn sa k pase, ekri yon chèk 20 mil dola bay Betty. Paske m si e sèten m depanse plis ke 20 mil dola nan ou. M si e sèten m depanse plis ke 2000 dola, plis ke 20 mil dola nan ou. Ou pral nan studio, Betty m pa kapab. Oh m pral fè photoshoot, Betty fò m achte rad, fò m achte new mayo, fò m achte new pantalon, new tennis. Tout sa m te konn la pou ou. M te konn la pou ou. So pa pale kaka de mwen, pa vin di oh lè w chonje ex ou ou tchipe. Kiyès nan ex ou yo, Betty? Di m si se Betty ki fè w tchipe. Di m. Paske cheri, pa fè m rale tout resi yo non. Pa fè m rale tout resi yo. Paske m sonje, m sonje w menm Jameson, m gen adrès ou, m gen foto lisans ou, m gen tout bagay ou sou telefòn sa m ap fè live la la. Kounye a m tande w ap di konsa, oh lè w panse avè ex ou ou tchipe. Kiyès non? Mete presizyon sou ki ex. Paske m sonje, m sonje mwen ki te konn ap teke ni ou menm, ni frè yo, ni manman w, ni sè w, tout fanmi w. M sonje sa. M sonje sa. On ti visye ou ye. M sonje sa. Si yon moun ka rekòde live la voye bay Jameson pou mwen, voye l bay Jameson aka D-Perfect. Voye live sa ba li pou mwen. M tande l di konsa oh lè l ap panse avè ex li tchipe. Sa k fè w tchipe? Paske kounye a Blandine epav ap ba w manje lajan l. Paske m te epav tou. M te epav tou paske m te konn depanse nan moun dò. M te epav tou paske m te konn depanse nan moun dò. Sa fè w pa chita la fè moun Facebook konnen. Bay tout resi yo. Ou remèt mwen 5000 dola m te prete w la. M te prete w 6000 dola. But ou pa t remèt mwen tout lajan m te konn depanse nan moun dò yo. Lè w ap di ex ou yo, Jameson, D-Perfect, whatever ou bay tèt ou non kounya. Ou tande? Lè w ap di ex ou yo met presizyon. Paske Betty Service, lè Betty te avè w, Betty te konn depanse nan moun dò visye. Betty te konn depanse nan moun dò. Kòm kounya mwen ap pran pòz ou avè Blandine ou avè Queen Sipéryè a, sa fè w pa fè Queen nan koupe yon chèk 20 000 dola ban mwen. Paske m si e sèten m depanse plis ke 20 000 dola sou ou. M kwè m si e sèten m depanse plis ke 20 000 dola sou ou, ti visye. Kounya Blandine ap ba ou, ou tchipe ex ou. Ou tchipe ex ou. Lè Blandine kite moun dò, ou pral tchipe l tou wi. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Ou remèt mwen 5000 dola mwen te prete w pou achte machin nan. But ou poko remèt mwen kòb m te konn ap depanse pou, oh baby m pral nan studio. Oh baby m pa ka mache a pye non. Paske se yon atis mwen ye si yo wè m ap mache a pye, sa se yon wont l ap ye. Pou lwe machin tout bagay. Ou pa t konn fè yo? Oh kounya w ap di ex ou yo ou tchipe, lè w gade ex ou yo ou tchipe. Men ou engra anpil cheri. Men ou engra anpil. Men ou engra anpil. Menm si se pa, men, ok, ex ou yo, mete yon non nan ex ou yo. E visye yo ye Jameson. E mwen menm Betty ki di w sa Jameson e visye yo ye nèg la, e fanm latibonit mwen ye, e nèg Jeremi w ye, e visye yo ye. E visye yo ye. Kounya w avè Queen, pa vre? Tout bagay ou poste, ou wè m pa janm al nan afè w, m pa janm, lè m wè w ap fè grimas, w al pwopoze, w ap fè tout kaka w ap fè yo, ou te konn fè plis pou mwen, pa vre? But pa m yo pa t konn sou ekran. Tout kaka sa w wè w ap fè pou Blandine nan, ou te konn fè yo pou mwen. Ou te konn fè yo pou mwen. But ou pa t konn fè yo o ekran. Lè w konn al pick up mwen nan airport, lwe otèl, tout bagay nou te konn ansanm. Ou pa t konn, m konn tout zanmi w yo. Ou m konn tout zanmi w yo, m pa t janm tchipe, ou pa t janm konn tchipe m mwen. Betty m pa ka al nan studio, m bezwen tèl lajan, tèl lajan. Betty pa janm grate tèt li, si w pa t on engra, ou t ap di konsa, ou konn sa k pase, menm si m tande moun ap pale de ex, pa pale de Betty. Kounye a n ap di konsa, oh ou pa konn de kiyès y ap pale. Nou byen konnen se avè m l ap pale. Nou byen konnen se avè m m ap resi rive on ke men cheri al anba. Si w di sa ou mèt al anba. Pa gen moun k ap pale de views la, m vin pale avè Jameson. Kounye a w ap pran pòz kounye a, w ap dèt on superstar. Jameson! Jameson! Fè kaka w la avè tout lòt moun, pa fè l avè m pase m konn tout anndan fyèl ou cheri. M konn tout anndan fyèl ou. Ou still ap panse avè m. Ou still ap panse avè m. Ou still ap panse avè m paske w panse de yon ex ou pou tchipe. Fè respè nou. Nou byen konnen, anvan Jameson t al renmen avè Blandine ap pèdi tan Blandine nan nou byen konnen se avè m li te ye. Nou menm bezwen ap vin ouvè kò nou fè kòmsi, oh, e pa avè m l ap pale. Lè mwen menm avè, lè m kite Jameson, lè Betty kite Jameson. Lè Betty kite Jameson, mwen prete l yon kòb pou l ta achte yon machin, mwen di konn sa k pase? Tout lajan m te depanse sou ou yo, m pa gen pwoblèm. But sa m te prete w la, m bezwen l. Ou tande sa m di w la? M di w sa m te prete w la, m bezwen l, which is se 5000 dola. Tout lajan m depanse sou ou, kòm kounye a w ap date Queen Sipéryè, pa vre? Di Queen Sipéryè la pou l koupe m yon chèk 20 000 dola. Di l sa non, di l Betty depanse plis ke 20 000 dola sou ou. Anvan w vin tchoupe ex ou. Anvan w vin tchoupe ex ou. Di Blandine, oh, cheri, ou milyonè. Koupe yon 20 000 dola bay ti dam sa mwen, pase ti dam sa te konn touye vè nan vant mwen ni fanmi m. Jenny pa la aswè a so m ap plen moun dò a kaka. E Jenny ki ta pou kote m ki ta pou di m pa pale konsa, m ap plen moun dò. Oh, kounye a, lè w gade ex ou ou tchipe? Ex ki konn rete san manje pou l voye lajan ba ou a, lè w gade l ou tchipe? Aah! Gason, nou visye. M wè poukisa m pran fanm kounye a. M wè poukisa m pap tounen bak nan gason. Men nou visye. Kounye a paske w ap date Blandine, Blandine gen lajan, poutèt sa w ap tchipe ex ou yo? W ap tchipe m tou? Hehe! W ap tchipe m! Di Queen Superior la, fanm milyonè la, ki mete Jeep Wrangler anba mouda l. Pase mwen m son Toyota 2017 m ap kondi deyò a. Son Toyota 2017 m ap kondi deyò a, m pap kondi, m pap kondi Jeep Wrangler, m pap kondi, kòman rele, Range Rover, m pap kondi Mercedes, pase mwen m son malere m ye. Son ti malere m ye, but fò mete nan tèt ou fè tout moun konnen. Ti malere sa konn rete grangou pou l make sure ou ka pran, ou ka pran, ou ka pran machin, ou ka pran moto, nenpòt sa ou te konn ap pran pou al nan studio. Ti malere sa te konn fè l pou ou. Oh, so kounya lè w gade ex yo ou tchipe? Lè w gade ex yo ou tchipe? Ah, nou menm gason. Bwa Bondye tande m. Te m pran lòt gason ankò pou Bondye tou touye m. Se pou Bondye, ah, so lè w gade ex yo ou tchipe baz. So paske m rete dousman m pa pale, m pa anmède w, m pa fè anyen. W ap tchike, tchike, tchike. Ou jwenn Blandine pou ou menm, ou panse w fin rive. Blandine, son rezidans li genyen. Mwen menm son paspò ameriken m gen nan mounda m. Kounya la menm nan m konn ede w. Olye w montre moun ke ex yo pa konn lage w, kounya w ap fè moun konnen ke oh lè w gade ex ou w tchipe. Oh lè w gade ex ou w tchipe epi tout pil lajan m depanse nan moun dò yo, men queen ou an. Queen ou an son milyonè li ye. Queen ou an son milyonè li ye, sa fè w pa di queen nan koupe Betty yon chèk 20 mil dola. Bon, m monte twò wo menm. Koupe Betty yon chèk, yon chèk 10 mil dola. So lè w gade ex ou w tchipe, ou salòp anpil Jameson. Ou salòp anpil. Ou salòp anpil. Ou salòp anpil Jameson. An e konsa li ye? So just paske ou avè Blandine kounya Blandine gen lajan sou, m toujou gen lajan sou account mwen mwen menm. M viv selon de lajan m fè. M pa pral pran pòz milyonè. But pa gon bagay m bezwen achte kounya la m pa achte l bay tèt mwen. So, m ap dòmi dòmi moun yo leve m nan dòmi pou yo fè m konnen ou di konsa ke ou di konsa e lè w gade ex ou yo ou tchipe. Enben ou still ap panse avè m cheri. Mwen m pa ret sou ou. E fanm m pran kounya. M pa nan konpetisyon ansanm avè w. Ou ka wè se fanm mwen pran. Se fanm mwen pran. M konn ret grangou. Nenpòt moun ta Jameson oswa voye voye live sa ba li. M konn ret grangou lè w ap plenyen ban mwen. Cheri, cheri, cheri. M konn ret grangou pou m voye lajan ba ou. M ap dòmi kounya moun ap leve m ap fè m konnen w ap di konsa lè w gade ex ou yo tchipe. Nan kisa w tchipe a? Non cheri, Wesley, m pa gen pwoblèm 20 mil dola cheri. M pa gen pwoblèm sa. Li konnen sa tou. Queen nan pap ban m peni, m pa mande Queen nan peni. E 2 zan m pral gen de m kite a Jameson. Ou konn sa k pase m pap li comment nou yo. So a Jameson mwen vin pale, yon moun voye Jameson, voye live la bay Jameson oswa tag Jameson pou mwen. W ap di konsa lè w gade ex ou. So sa vle di ou still panse avèk ex ou yo. Ou still panse avè m. E mwen k kite w. W ap pran pòz atis ou. Pa gon fanm e pa yo k kite w. E mwen k kite w. E mwen menm ki kite w. M kite w, m pa bezwen yon dola nan men w, m just di w konsa, 5000 dola m te pote w pou achte machin nan voye l ban mwen. Bon Jameson lajan m depanse nan ou. Ou engra anpil. Kounya m wè poukisa moun isit, dyaspora isit pap fè zèv avè nou menm Ayiti ankò. E kounya m wè poukisa yo pap fè zèv ankò. Paske nou engra twòp nou menm. Nou engra twòp, nou visye twòp. An kounya Blandine ap depanse pou ou, gade ex ou yo ou tchipe. Ah, ou gade ex yo, ou tchipe kounya Jameson. Ou tchipe, lè w konn ap kache kò w al pale avè m ba w kalòj, paske anndan kay ou pa bon. Paske w rete yon kote k kraze. Kounya Blandine genlè lwe nou kay pou nou. M konprann. Di Perfect pa fè masisi ankò, retire kò la ou menm. M pap met tout bouda l deyò non, m vin pale de sa m ap pale a. So kounya Jameson ou gen lajan, w avè yon queen ki milyonè. Di l koupe m yon chèk. Di, oh, tout sa Betty konn ap fè m mwen, lè m pral nan studio Betty la. Betty make sure w pa pran moto, paske w konn di, oh baby e atis mwen ye. Si yo wè m ap pran moto, y ap griye dan sou mwen. Oh, kounya w ap kondi Drake, Jeep Wrangler kounya. So ou ki t ap bliye, ou ki t ap tchipe Betty? Oh! Kounya w ap kondi Jeep Wrangler ou ki t ap bliye Betty? Ah monchè baz, fò w konn kote w soti cheri. Jameson fò w konn kote w soti. Ah, so lè w gade ex yo ou tchipe? Di queen ou an, koupe yon chèk bay Betty. Koupe yon chèk bay Betty. Koupe yon chèk bay Betty. Koupe yon chèk bay Betty, paske ou kounya e milyonè w ye. E pa ou ki gen lajan non, e Blandine ki genyen l. Papa salòp. Bon mwen menm Jameson. Jameson, anvan m mouri, w ap vin fè live sou Facebook pou vin mande Betty padon. Mwen menm Betty fanm machan Desalin ki di sa. Anvan m mouri Jameson, mwen fèt machan Desalin, mwen leve Latibonit Jameson. Anvan m mouri, m tande yo di w nan djab, anvan m mouri w ap vin mande m padon. An, wè m pa janm, wè m fèmen djòl mwen, m pa janm pale anyen. M fin pran se kòb m prete w la, m pa janm pale anyen, m pa janm pale de ou. Moun poze m kesyon de ou, m pa ret sou yo. Nenpòt sa ou di m, m pa ret sou yo, pa vre? M fè respè, m pa ret sou ou. Tout kaka w ap fè, bòz ou yo w ap fè a, m pa ret sou ou, Jameson. So, tanpri wi, D-Perfect. Lè w ap pale de ex ou yo, mete yon non tande cheri. Pase m konnen nou engra, m te konnen gason engra wi. But ou fè m vin konnen poukisa m pa vle ede moun ankò. Ou menm ki ban m rezon poukisa m pap ede moun ankò. Ou tande m? Èske ou tande m? Oh cheri, si w gon moun Ayiti ki ka fè papa m jwenn djòb konstriksyon, fè m konnen. Cheri, papa m gen tèl pwoblèm, voye lajan. Cheri, m gen tèl pwoblèm, voye lajan. Cheri, m pral nan studio, m poko gen kòb, voye lajan. So w bliye tout sa yo kounye a, pa vre? Just paske w avè Blandine kounye a, w bliye tout sa yo. Ou bliye tout ti mizè Betty te konn ap pase ansanm avè w, pa vre? Ou bliye tout! So kounye a, Blandine gen lajan li avè w kounye a, ou gentan bliye tout ti mizè Betty te konn pase avè w, pa vre? Pase m konnen e avè m l ap pale. Pase m konnen kokorat la depi lè l fin renmen avè Blandine nan l panse se yon afè li ye. M ret, m ret, m pa ret nan bò w, m ret avè madanm mwen. M ret avè madanm mwen, m pa janm sou bò. M pa, lè, bon, lè m ap fè live si w gade anba live mwen, moun poze m kesyon de ou, m pa reponn. Jameson, sonje m gen tout sekrè w, pa fè m kraze w nan etchanma la. Konnen pi gwo sekrè w genyen ki ka fè w mete w deyò nan etchanma la, Betty konnen l. Bat bounda w. Bat bounda w, sonje, sonje Betty gen tout sekrè w, bat bounda w tande cheri. Bat bounda w, m ap fè w retire w nan etchanma la tankou, tankou se yon moun yo pa t sonje menm. Bat bounda w. Menm si m konnen Shabba se yon moun menm jan avè w li ye. Bat bounda w, m ap met sekrè w deyò. Wè m poze m dousman, m pa anmède w. Tanpri. M pa anmède w non. M pa anmède w non baz. Tout moun konnen se lè m fin kite ansanm avè w, lè m fin kite, lè m fin kite w pou grapyay, pou ti visye, m kite w. E mwen k kite w. Fò w fè pèp Facebook konnen tout kote konnen se mwen k kite w. Ou fè tout moun panse se yo menm ki, se ou menm ki kite m ap pale kaka de mwen, wè m pa janm di anyen. M pa janm di anyen. M pa defann tèt mwen, m pa di anyen. M kite tout moun ap panse. Tout moun di, oh m pa menm konnen w, m pako janm rankontre w yon fwa nan vi m. Wè m pa janm di anyen. Ou sanwont, ou visye anpil baz. Ou grapya anpil baz. Kounye a ou wè Blandine ap fè sa l ap fè yo. Kounye a ou panse w fin rive? Ou bliye si dosye w nan men m? Ou bliye Sendomeng e nan men w dosye m ye? Bat bouda w Jameson. Bat bouda w Jameson. Bat bouda w. Telefòn mwen an pral mouri Jameson. M ap fè 10 minit ankò Jameson. Gade Jameson. Si e de mwen w ap panse pa panse avè m ankò tande cheri. Pa panse avè m ankò paske se yon fanm k ap ban m dwèt kounya. Se yon fanm k ap boure dwèt nan bouboun mwen kounya. Ou tande m? Paske ti bo w twò piti. Ti bo w twò piti. Sonje m gen tout sekrè w. Bat bounda w. Bat, kiyès k ap, m ap fè jalouzi pou li. E mwen k kite l m ap fè jalouzi pou li. M kite l, m prete l yon kòb m di pou voye kòb la ban mwen, li di non, olye l ta voye kòb sa ban mwen, li ta mete tout foto toutouni m nan lari. E lè sa m al nan Pimp News m avili l. M di pou l voye lajan m ban mwen. Kounye a li fè fake paj monte kote l di konsa oh li te gen mennaj ou bagay sa. Jameson te janm di m sa yo? Jameson! M poze m! M poze m, m pa nan afè w. M wè tout kaka w ap fè sou Facebook la, m pa nan afè w. Tout bòz m wè ap kouri yo wè m pa nan afè w. Sonje sekrè w nan men m. Sonje sekrè w nan men m. Bat bounda w tande. Blandine pa konn a ki moun li annafè, se mwen ki konn a ki moun mwen annafè. Ou tande m? Se mwen ki konn a ki moun mwen annafè. Blandine pa konnen w jan m konnen w nan. Blandine panse w, Blandine konnen D-Perfect. Mwen m ap pale avè Jameson. Blandine e D-Perfect li konnen. Mwen m ap pale avè Jameson. Sonje dosye w nan men m cheri. Wè? M fin pale. Lè w ap pale cheri, anvan w ouvè djòl ou pale de ex ou, kit se mwen menm kit se lòt ti dam nan m konnen m zanmi l lan. M vin zanmi n kounye a. Kit se de nou menm w ap pale, korije djòl ou. Anvan w rive sou Betty, di Blondine, eh cheri, ti fanm sa te fè anpil pou mwen wi. Ti fanm sa te achte poul pou mwen wi. Ti fanm sa te konn fè zèv pou mwen wi. Anvan w vin ouvè djòl ou pou pale. Ou tande m? E Betty k ap pale avè m. M tande w gen lwa. M tande w di w sèvi ginen. Cheri m fèt Latibonit, m leve Latibonit. Sèl sa m ka di w. Sèl sa m ka di w. M ap dòmi dòmi mwen byen rilaks mwen. Nan ti kay m ap peye a. M ap travay di pou m peye a. M pa anmède w. Silvouplè pa anmède m. Pa anmède m. Enjoy Blondine jan w kab enjoy Blondine. Ou tande sa m di w la? Pase Blondine pa p ret ansanm avè w. Ou pa gen bwa enough pou Blondine. Pase se yon ti bwa konsa w gen, ou pa gen bwa enough pou Blondine. Tout enteresan kaka k ap fèt yo, m konnen yo. Paske m te ladan yo tou. Ou te fè plis pou mwen, Jameson, ou te tèlman fè plis pou mwen, se nan social media nou pa t ye. Tout kaka ap tankou mande maryaj, tout bagay, m wè w ap fè kaka yo. M konnen yo, ou fè plis pou mwen deja. Ou fè plis pou mwen deja. Just paske w wè m poze, m pa anmède w, tanpri, tanpri mesye. Lè w ap pale de ex ou yo, tag non moun a kiyès w ap pale, paske w konnen mwen menm m gen tout dosye. M gen tout dosye nan moun do w, ou konn sa deja. Tout dosye w nan Sendomeng e Betty ki konnen l. Poze moun do w, tande. Poze moun do w. Epi tou anvan w vin radote pale de ex ou yo, di Blandine, ah, ti dam sa te fè anpil pou mwen wi. Ti dam sa te fè anpil pou mwen wi. Fòk Achi ouvè bouch ou pou di sa. Fòk a ouvè bouch ou pou di ti dam sa te fè anpil pou mwen wi. Humm. M pa prete m ale, sèl sa m ka di nou, voye live sa bay Jameson. Di Jameson konsa anvan l ap pale de ex li yo, lè l gade ex yo, l tchipe yo. Ni mwen menm, ni lòt ti dam li te nan kay ansanm avè l la, nou te fè pou li. Ti dam sa, lòt ti dam nan, lòt ti dam nan ou fè lòt ti dam nan pi mal, ou fè yo mete ti dam nan nan lari. Bon mwen menm mwen k ap koresponn avè w, paske mwen k nan peyi etranje. Ti dam nan pè moun dò, mwen m pa pè moun dò. Tout sekrè w nan men m. Jameson! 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 M site non w 3 fwa Jameson. M fèt Latibonit, m leve Latibonit. Lè w ap radote fè kòm, konn kòman w ap radote. Ou gon ti zozo tou piti nan moun dòmi w ap bat moun dò w ap fè tout, tout zozo w gen an p ap satisfè Blandine. M konnen Blandine e pou bòz li avè w. Ti zozo mwen gen nan moun dò w la pa ka satisfè Blandine. So bat moun dò w tande cheri. Betty vin pou ou. Betty vin pou ou lè w ap pale. M di w, di a kiyès w ap pale. Di a kiyès w ap pale wi. Di a kiyès w ap pale. Paske m pa nan kaka ansanm avè w. Ou wè, chak jou m vini la, m byen rilaks. Tout moun ap radote di sa yo di, m pa janm reponn kesyon de yo. Silvouplè, lè w wè Betty, kòm m gen, kòm m ap panse avè m toujou. Bon, mwen menm m pral gen 2 zan a madanm mwen, m pa sonje w. Tout kaka w ap fè yo, mande maryaj, tout bagay sa yo, tout, m wè se bòz yo ye. Paske kote w pral jwenn lajan pou w achte flè, pou w achte bag met nan dwèt Blandine? Kote w pral jwenn lajan sa? Ki kote w pral jwenn lajan sa pou achte bag pou met nan dwèt Blandine? Ki kote? Ki kote kokorat? Ki kote? Kote w pral jwenn lajan sa? Sèl sa m ka di w, anvan w vin ouvè djòl ou, si e de Betty w ap pale anvan w ouvè djòl ou, di bòs ou a, kòm m tande madanm ou se yon bòs li ye, di cheri, ti fanm sa te ede m anpil ou koupe l yon tchèk. Ou tande? M pap pale avè w ankò, dènye fwa m pale avè w, m pap pale de ou ankò. Ou tande m Jameson? Dènye fwa m ap pale avè w. Ou vin, m tande, m ta tande w pase kwochi senpleman, m ap met moun dò deyò. Chonje mwen menm nan Sendomeng e mwen ki gen dosye w. Se mwen ki gen dosye w. So ti bagay w ap fè sou Facebook la pou Blandine ka antre w nan Florida, bat pou l fè l. Pase a soun Blandine ou mennen w nan Florida, m konnen w pa prèt a Blandine ki ou menm. Ou renmen fanm wouj? Ou renmen fanm gwo bouda? Ki bò? Ki bò? Ou pa renmen anyen nan Blandine? E kras ou renmen, e ti visye w ye. Kontinye fè visye tande, kontinye fè visye, pa kite Betty vin nan lide w. M konnen w. Ti visye, m konnen w. M konnen w. M konnen w. M konnen w. W ap pran ti pòz ou, ap pran pòz mete jenou atè, mande, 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 mande Blandine maryaj ki bò? A ki lajan w achte bag sa? A ki lajan? Blandine achte bag li al Ayiti vin jwenn w avè tout, avè tout flè l yo wi. Kote w jwenn lajan? Kote w jwenn lajan? Ki kote w ap travay baz? Di m ki kote w ap travay? Bon avan yè la gon zanmi m a tout ou avè Queen nan ki bòs la, avan yè la gon zanmi m ou mande l pou di konsa pou l voye yon laptop ba ou, li ta pral voye l se mwen k di l non piko l voye l. E mwen k di l non piko l voye l. W ap pran pòz w ap mande Blandine maryaj. A ki lajan w achte bag sa baz? A ki lajan w achte bag sa? Fè tout moun Facebook konnen, fè bay moun Facebook resi bag sa. M vle w fè m wont, bay moun resi, bay moun Facebook resi kote ou menm ki achte l non w sou li a. Kokorat, kounye w ap pran pòz ou sou afè. Ou konn sa m ap di w? Di Blandine konsa. M pa gen anyen avè Blandine non, kòm m wè se e avè w li ye kounye a, m konnen w pa, m konnen w pa ka sipòte Blandine. Ti zozo w tou piti, m konnen w p ap ka sipòte Blandine. Sèl sa m ap di w, Anvan w ta vin pale de Betty o sa w ap pale a, pa kite non Betty soti nan fèy bèk ou, paske Betty te bon pou ou. Betty te bon pou ou. Anvan w vin pale kaka de mwen, di bòs ou a, di bòs ou a avè fanm ou ye a, di l konsa, ou konn sa k pase? Koupe fanm sa yon tchèk non. Paske fanm sa te konn fè pou ou. Gras a mwen menm ki fè m, gen moun ki pa t konnen w. Si m pa t al fè avil ou fè moun pou ou, gen moun pou jous kounye a pa t ap konn kiyès ki rele D-Perfect la. So bat bounda w Jameson. Chak 6 mwa m Sendomeng tande. Chak 6 mwa m Sendomeng tout dosye Sendomeng ou yo nan menm bat bounda w. Bat bounda w. Bat bounda w! Ou panse Blandine pa lontan nan Florida bat bounda w. Bat bounda w. Sèl sa m ap di w. Anvan w vin ouvè djòl ou pale de Betty make sure ou di ou di fanm ou an. Ou di madanm ou an, fiyanse w la nenpòt sa l ye a. Di konsa koupe ti dam sa yon chèk paske lè m te nan moman soufrans mwen lè m pa t ka ma lè m menm moto m pa t ka peye ti dam sa te konn la mwen. So pa ouvè mounda w paske tout sekrè m nan men w tande. Tout sekrè m nan, tout sekrè w nan men m. Ou konnen chak 6 mwa m Sendomeng. Ou tande? Anvan, non, nou panse Jameson ki achte bag la, kisa Jameson pral achte bag la? Kot Jameson jwenn lajan pou l achte bag la? M pa nan kont avè James, m pa nan kont avè Blandine, m ap vin pale avè nèg Blandine nan. Nèg Blandine panse ki son afè a, m ap fè l konnen, tout moun konnen l. Tout moun konnen l. E si Blandine ap anmède moun la, tout ti fanm li genyen l ap fè kaka yo nan moman la, m konnen li toujou ap tèks yo, m ap fè yo vini la vin fè Blandine wont. Paske li panse Jameson avè l, Jameson avè l se vrèman. M konn tout dosye yo. Ni ti fanm New Jersey a, ni ti fanm Miami an, ti dam ki fòt la la, mwen menm, avè lòt ti dam ki Ayiti, lòt ki Sendomeng nan, n ap met ansanm, nou fè Blandine konn ki moun ou ye. Bat bounda w. Ou wè debe w panse byen bon? Bat bouda li ye, tande. Bat bouda w li ye. Ou wè m poze m sou ou, a tout ou vin fè kaka w la, nou fin pale, m pa janm rive sou ou, poze bounda w. Paske relasyon w gen a Blondine nan m ka kraze l nan jodi a la si m vle. Avè proof mwen genyen m ka kraze relasyon sa, so bat bounda w. Paske Blondine ap mete w anlè w panse se yon afè ou ye. Pou mwen menm w ap toujou ret yon kokorat paske mwen ki t ap ede w. E mwen ki te konn ap fè tout bagay pou ou, tande. M pa janm fache avè moun, so fèmen djòl ou. Lè w wè Betty pa pale de Betty, pa gade wout Betty. Pa gade wout Betty. On sèl moman pou ta gade wout Betty, sèl si w ta vin Florida. Sèl si w ta vin Florida. Ou tande pou gade wout Betty. Ou pa ka ranse w avè m, ou konnen m gen tout dosye w. Bat bouda w Jameson! Bat bouda w mwen menm ak lòt 6 medam yo n ap met ansanm. N ap fè menm Ayiti w ap kite. Bon, w ap tèlman kite Ayiti w pral Sendomeng, ou pral antere tèt ou. Ou tande sa m di w la? Chak 6 mwa m Sendomeng. Sèl sa m ka di w. Ebyen timoun m ale. Make sure nou fè Jameson wè live sa wi. Make sure Jameson wè live sa. Paske sèl sa m ka di w Jameson, bat bounda w. Ou fè tout moun parèt tankou son ti sina m t ap depanse lajan sou ou, wè m pa janm defann, m pa janm vin di anyen. Sa k fè m pa janm vin di anyen, m di w konn sa k pase? Sa pase, li pase. Ki rezidans Jameson pral jere? Blandine pral bay Jameson rezidans? Bon, lè m konnen Blandine pral bay Jameson rezidans la, m ap fè mwen menm avè lòt 7 medam yo vini, nou vin lage dosye Jameson ba li, l ap drop Jameson nan yon minit. L ap drop Jameson nan yon minit. E mwen k konn a ki moun Blandine ye. Blandine pa konn ki nèg li gen nan men l lan tande. Anpil. Menm si se pa, menm, ok, ex ou yo, mete yon non nan ex ou yo. E vis yo ye Jameson. E mwen menm Betty ki di w sa Jameson e vis yo ye nèg la. E fanm latibonit mwen ye, e nèg Jeremi w ye, e vis yo ye. E vis yo ye. Kounya w avè Queen, pa vre? Tout bagay ou poste, ou wè m pa janm al nan afè w, m pa janm, lè m wè w ap fè grimas, w al pwopoze, w ap fè tout kaka w ap fè yo, ou te konn fè plis pou mwen, pa vre? But pa m yo pa t konn sou ekran. Tout kaka sa w wè w ap fè pou Blandine nan, ou te konn fè yo pou mwen. Ou te konn fè yo pou mwen. But ou pa t konn fè yo o ekran. Lè w konn al pick up mwen nan airport, le hotel, tout bagay nou te konn ansanm. Ou pa t konn, m konn tout zanmi w yo. Ou m konn tout zanmi w yo, m pa t janm tchipe, ou pa t janm konn tchipe m mwen. Betty m pa ka al nan studio, m bezwen tèl lajan, tèl lajan. Betty pa janm grate tèt li, si w pa t on engra, ou t ap di konsa, ou konn sa k pase, menm si m tande moun ap pale de ex, pa pale de Betty. Kounye a n ap di konsa, oh ou pa konn de kiyès y ap pale. Nou byen konnen se avè m l ap pale. Nou byen konnen se avè m m ap resi rive on ok, men cheri, al anba. Si w di sa ou mèt al anba. Pa gen moun k ap pale de views la, m vin pale avè Jameson. Kounye a w ap pran pòz kounye a, w ap date on superstar. Jameson! Jameson! Fè kaka w la avè tout lòt moun, pa fè l avè m, pase m konn tout anndan fyèl ou cheri. M konn tout anndan fyèl ou. Ou still ap panse avè m. Ou still ap panse avè m. Ou still ap panse avè m paske w panse de yon ex ou pou tchipe. Fè respè nou. Nou byen konnen, anvan Jameson t al renmen avè Blandine ap pèdi tan Blandine nan, nou byen konnen se avè m li te ye. Nou menm bezwen ap vin ouvè kò nou fè kòmsi, oh, e pa avè m l ap pale. Lè mwen menm avè, lè m kite Jameson, lè Betty kite Jameson. Lè Betty kite Jameson, mwen prete l on kòb pou l ta achte yon machin, mwen di konn sa k pase? Tout lajan m te depanse sou ou yo, m pa gen pwoblèm. But sa m te prete w la, m bezwen l. Ou tande sa m di w la? M di w sa m te prete w la, m bezwen l, which is se 5000 dola. Tout lajan m depanse sou ou. Kòm kounye a w ap date Queen Superior, pa vre? Di Queen Superior la pou l koupe m on chèk 20 000 dola. Di l sa non, di l Betty depanse plis ke 20 000 dola sou ou. Anvan w vin tchoupe ex ou. Anvan w vin tchoupe ex ou. Di Blandine, oh, cheri, ou milyonè. Koupe yon 20 000 dola bay ti dam sa mwen, paske ti dam sa te konn touye vè nan vant mwen ni fanmi m. Jenny pa la aswè a so m ap plen moun do a kaka. E Jenny ki ta pou kote m ki ta pou di m pa pale konsa, m ap plen moun do. Oh, kounye a, lè w gade ex ou ou tchipe? Ex ki konn rete san manje pou l voye lajan ba ou a, lè w gade l ou tchipe? Ah! Gason, nou visye. M wè poukisa m pran fanm kounya. Mwen poukisa m pap tounen back nan gason? Men nou visye. Kounya paske w ap date Blondine, Blondine gen lajan, poutèt sa w ap tchipe ex ou yo? W ap tchipe m tou? Hehe! W ap tchipe m! Di Queen Superior la, fanm milyonè la, ki mete Jeep Wrangler anba mouda l la. Pase mwen m s on Toyota 2017 m ap kondi deyò a. S on Toyota 2017 m ap kondi deyò a, m pap kondi, m pap kondi Jeep Wrangler, m pap kondi, kòman rele, Range Rover, m pap kondi Mercedes, pase mwen m s on malere m ye. S on ti malere m ye, but fò mete nan tèt ou fè tout moun konnen, ti malere sa konn rete grangou, pou l make sure ou ka pran, ou ka pran, ou ka pran machin, ou ka pran moto, nenpòt sa ou te konn ap pran pou al nan studio. Ti malere sa te konn fè l pou ou. Oh, so kounya lè w gade ex yo ou tchipe? Lè w gade ex yo ou tchipe? Ah, nou menm gason. Bwa Bondye tande m. Ke m pran lòt gason ankò pou Bondye tou touye m. Se pou Bondye, ah, so lè w gade ex ou yo ou tchipe baz. Humm. So paske m rete dousman m pa pale, m pa anmède w, m pa fè anyen. W ap tchike, tchike, tchike. Ou jwenn Blandine pou ou menm, ou panse w fin rive. Blandine, s on rezidans li genyen. Mwen menm s on paspò ameriken m gen nan mounda m. Kounya la menm nan m konn ede w. Olye w montre moun ke ex yo pa konn lage w, kounya w ap fè moun konnen ke oh lè w gade ex ou w tchipe. Oh lè w gade ex ou w tchipe epi tout pil lajan m depanse nan moun dò yo, men queen ou an. Queen ou an s on milyonè li ye. Queen ou an s on milyonè li ye, sa fè w pa di queen nan koupe Betty yon chèk 20 mil dola. Bon, m monte twò wo menm. Koupe Betty yon chèk, yon chèk 10 mil dola. So lè w gade ex ou yo tchipe, ou salòp anpil Jameson. Ou salòp anpil. Ou salòp anpil. Ou salòp anpil Jameson. An e konsa li ye? So just paske ou avè Blandine kounya Blandine gen lajan sou, m toujou gen lajan sou account mwen menm menm. M viv selon de lajan m fè. M pa pral pran pòz m milyonè. But pa gon bagay m bezwen achte kounya la m pa achte l bay tèt mwen. So, m ap dòmi dòmi moun yo leve m nan dòmi pou yo fè m konnen ou di konsa ke ou di konsa e lè w gade ex ou yo ou tchipe. Enben ou still ap panse avè m cheri. Mwen m pa ret sou ou. E fanm m pran kounya. M pa nan konpetisyon ansanm avè w. Ou ka wè se fanm mwen pran. Se fanm mwen pran. M konn ret grangou. Nenpòt moun tag Jameson oswa voye voye live sa ba li. M konn ret grangou lè w ap plenyen ban mwen. Cheri, cheri, cheri. M konn ret grangou pou m voye lajan ba ou. M ap dòmi kounya moun ap leve m ap fè m konnen w ap di konsa lè w gade ex ou yo tchipe. Nan kisa w tchipe a? Non cheri, Wesley, m pa gen pwoblèm 20 mil dola cheri. M pa gen pwoblèm sa. Li konnen sa tou. Queen nan pa banm on peni, m pa mande Queen nan peni. E 2 zan m pral gen depi m kite a Jameson. Ou konn sa k pase m pap li comment nou yo. So a Jameson mwen vin pale, on moun voye Jameson, voye live la bay Jameson oswa tag Jameson pou mwen. W ap di konsa lè w gade ex ou. So sa vle di ou still panse avèk ex ou yo. Ou still panse avè m. E mwen k kite w. W ap pran pòz atis ou. Pa gon fanm e pa yo k kite w. E mwen k kite w. E mwen menm ki kite w. M kite w, m pa bezwen dola nan men w, m just di w konsa, 5000 dola m depoze w pou achte machin nan voye l ban mwen. Bon Jameson lajan m depanse nan ou. Ou engra anpil. Kounya m wè poukisa moun isit, dyaspora isit pap fè zèv avè nou menm Ayiti ankò. E kounya m wè poukisa w pap fè zèv ankò. Paske nou engra twòp nou menm. Nou engra twòp, nou visye twòp. An kounya Blandine ap depanse pou ou, gade ex ou yo tchipe. Ah, ou gade ex ou yo tchipe kounya Jameson. Ou tchipe, lè w konn ap, lè w konn ap kache kò w al pale avè m bò kalòj, paske anndan kay ou pa bon. Paske w rete yon kote k kraze. Kounya Blandine genlè al, Blandine genlè lwe nou kay pou nou. M konprann. Di Perfect pa fè masisi ankò, retire kò la ou menm. M pap met tout bouda l deyò non, m vin pale de sa m ap pale a.